Moun ki an premye pozisyon avèk 627 pwen, ki se HBB. Ki vin an dezyèm pozisyon. E moun sa a, li vin an dezyèm pozisyon, men non an li menm li pa la. Ay, an atandan moun sa yo se ranplasan yo, yo poko vini. Ok. Ann pati pou 3 e katriyèm pozisyon. Team Reina, 123 pwen. Yeah. Alò pou jodi, m panse pou yè, se li menm ki vin an dezyèm pozisyon. Ok guys, se li ki vin an dezyèm pozisyon pou yè. Lòt 2 moun yo pa kontwole. An senkyèm pozisyon, Team La Grandeur, Gaël. 4 pwen. Gen 50 pwen maten wi. Alò yo mal mete li nan, an nou mete nan lòd. E sizyèm pozisyon avèk 58 pwen, Dimongo! Ok. An setyèm pozisyon avèk 55 pwen, Twood! Uityèm pozisyon avèk 65 pwen, moun sa yo mache ansanm, e ki se Benz. Alò nou pa koute sa vle di moun e an nevyèm pozisyon, oh, e avèk 107 pwen, Kolonèl! Good morning. Alon kolonèl An dizyèm pozisyon, 34 pwen, Madi Patrick. Onzyèm pozisyon, 51 pwen, Soukaina.